Yves Manuel, di nou non, ba nou eksplikasyon sou sa k pase nan ayewopò entènasyonal la kote ke anviwon 128 Ayisyen yo depòte ki rive nan ayewopò entènasyonal la. Bonjou, bonswa Jacquelin, bonjou, bonswa ami telespektatè Lavwadlamerik yo. Nou prezan nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture, kote nou sot asiste ak depòtasyon 128 Ayisyen ki gen ladann fanm ak gason epi timoun piti. Nan 128 Ayisyen sa yo gen anpil donk fanmi ladan yo. Ayisyen sa yo soti Ozetazini, yo pat gen ankenn demele avèk lajistis selon enfòmasyon nou dispoze. Yo t ap viv tou senpleman an sitiyasyon iregilyè. Yn fwa Ayisyen sa yo ateri nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture, nou pa t remake otorite ki te vin chèche yo. Sepandan, te genyen 2 bis bò kote ONM ki te vin chèche Ayisyen sa yo. Nou pa ka di ki kote yo prale avè yo, èske yo pral mete yo nan yon sant de karantèn. Donk nou tande de enfòmasyon k ap sikile pami Ayisyen sa yo gen 5 ladan yo ki genyen kowonaviris. Nou pa ka konfime efektivman èske enfòmasyon sa verifye ou pa. N ap di nou te wè genyen 2 ajan sanitè ki te prezan, yo abiye, men yo pa t pran tanperati Ayisyen sa yo lè yo te fin desann avyon an. Lè yo desann avyon an, yo kondwi yo dirèkteman nan bis lan, men yo pa pran tanperati yo. Donk nou pa ka konnen èske efektivman pami 128 Ayisyen sa yo, gen ladan yo ki gen kowonaviris ou pa. Donk lenfòmasyon, 128 Ayisyen ateri nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture abò yon avyon espesyal ki te kondwi yo. Donk Ayisyen sa yo, ONM vin chèche yo e ale avèk yo nan yon andwa ke nou pa konnen puiske otorite ayisyèn yo, otorite nan migrasyon an Ayiti pa t dispoze pou te bay enfòmasyon. Dayè se yon depòtasyon ki fèt dans la plus grande clandestinité, Jacquelin Belizaire. Mèsi Yves Manuel. Yves Manuel se korespondan nou nan Pòtoprens. Nou gen avè nou Jean Robert Philippe ki pral kouvri kowonaviris Ozetazini e aletranje. Jean Robert, Prezidan Donald Trump siyen yè arete, nou ta di arete prezidansyèl sa, ebyen ki sible moun ki te aplike sitou pou green card, sa vle di pou rezidans, ebyen li bloke kesyon sa. Epi Jean Robert, youn nan objektif arete sa, daprè sa prezidan an di, se pou pwoteje plizyè dizèn milyon travayè ameriken ke kovid 19 la lage nan chomaj. Jean Robert Philippe, di nou non, di nou plis. Efektivman, Jacquelin, arete prezidansyèl la, li pote yon soulajman pou imigran yo akoz yon seri de dout ki te genyen lè prezidan Donald Trump te fè premye anons lan. Ebyen, daprè kèk pwen ki genyen nan arete sa a, ebyen gen anpil eksepsyon ki fèt an favè imigran yo. Prezidan Donald Trump siyen yon arete pou l entèdi pou 60 jou kèk imigran ki poko gen viza oubyen dokiman vwayaj antre Ozetazini. Arete a pa entèdi moun aplike pou rezidans pèmanan, kontrèman avèk deklarasyon piblik li te fè yon jou avan. Arete a pa afekte travayè etranje yo, anplwayè, envestisè, pwofesyonèl lasante yo, madanm, mari avèk pitit yo, san bliye moun ki deja gen green card yo, menm si yo ap viv aletranje. Arete a pa afekte nonplis tou paran, pitit, madanm, mari sitwayen ameriken, pitit, mari oubyen madanm militè ameriken, potansyèl refijye avèk moun k ap chache azil nan peyi a. Arete a pa afekte imigran k ap chache chanje estati yo Ozetazini. Prezidan Trump deklare desizyon an se pou pwoteje djòb ameriken ki nan chomaj akoz kowonaviris la. Desizyon an antre an vigè a minui jedi 23 avril, pandan li di l ap revize l aprè 30 jou pou l swa amande l, elimine l oubyen pwolonje l. Disi fen semèn nan, rezidan yo nan Jòji ap kapab ale nan salon kwafi pou fè cheve yo, ale nan estidyo de bote. Lendi k ap vini la a, ebyen yo kapab menm al manje nan restoran, pou n site sa yo sèlman, nan kad plan gouvènè Brian Kemp genyen pou l rekòmanse aktivite yo. Menm jan avèk Jòji, South Carolina, Tennessee avèk Florid ap pare pou rekòmanse aktivite yo gradyèlman. Ekspè yo avèti eta k ap kouri leve restriksyon yo sèlman ap fasilite retou kowonaviris la. Administrasyon ameriken an lanse yon pinga bay gouvènè eta sa yo, tankou gouvènè eta Jòji a, Brian Kemp. I told the governor of Georgia, Brian Kemp, that I disagree strongly with his decision to open certain facilities which are in violation. Prezidan Trump deklare, Mwen fè gouvènè Jòji a, Brian Kemp, konnen mwen pa dakò pou l rekòmanse kèk aktivite yo ki se yon vyolasyon faz 1 fèy de wout la. Nan jou ki pase yo, gouvènè nan kèk eta te defann desizyon yo pran pou rekòmanse aktivite yo kòm yon nesesite ekonomik, an menm tan dwa avèk libète yo genyen. Direktè Enstiti Nasyonal Alèji avèk Maladi Enfektyez la, Doktè Anthony Fauci, gen mesaj sa a pou gouvènè Jòji a, Brian Kemp. You know, if I were advising the governor, I would tell him that he should be careful, and I would advise him not to just turn the switch on and go, because there is a danger of Si m ta gen pou m bay Gouvènè Kemp yon konsèy, ebyen mwen t ap di l pa kouri vit rekòmanse aktivite yo. Gen yon danje ke viris la kapab retounen. Brile yon etap san preparasyon danje anpil. Doktè yo nan Inivèsite Kalifòni nan San Francisco kòmanse teste rezidan nan vil kotyè Bolinas pou depiste kowonaviris la avèk antikò pami rezidan yo. Anplis de 1,600 rezidan k ap viv nan vil la, chèchè yo ap fè tès sou lòt moun k ap travay nan vil la men ki abite lòt kote. Daprè chèchè yo, lefèt ke vil la izole kapab pèmèt yo aprann fason viris la simaye. Anplis de Bolinas, chèchè yo ap pare pou fè lòt etid nan gran vil yo pou wè kijan viris la li simaye. O Kenya, Prezidan Uhuru Kenyatta pran angajman pou li arete e pini tout moun ki sove kite yon sant kote yo mete moun an karantèn pou kowonaviris la. Rezidan yo babye pou di li koute twò chè pou yo viv nan sant izolman gouvènman an. Minis Sante Piblik la mande piblik la pou rapòte tout moun yo wè ki sove kite youn pami sant izolman gouvènman an posede nan Nairobi. Etidyan fakilte medsin Georgetown University nan Washington DC lanse yon òganizasyon volontè ke yo rele Med Supply Drive pou ede doktè yo jwenn ekipman pwoteksyon medikal yo bezwen pandan pandemi an. Etidyan yo kolekte mas, gan, dezenfektan tout kote yo kapab jwenn pou distribye bay doktè k ap travay nan lopital la pou sove lavi moun viris la enfekte. Prezidan sid-afriken an Cyril Ramaphosa ap chèche remanbre ekonomi peyi a yon mwa apre aktivite komèsyal yo te fèmen pou evite pwopagasyon kowonaviris la. Prezidan an anonse yon asistans 26 milya dola, swa 10 pousan nan pwodui nasyonal brit peyi a pou ede biznis yo avèk pòv yo. Plis pase 2 654 000 moun enfekte avèk viris la sou planèt la. Plis pase 184 600 pami yo mouri. Etazini depase 842 600 moun ki gen viris la pou prèske 47 000 moun ki mouri. Lespay klase dezyèm dèyè Etazini avèk plis pase 213 000 ka pou plis pase 22 100 mò. Itali, Lafrans avèk Lalmay, ebyen yo konplete lis 5 peyi kowonaviris la pi afekte sou planèt la. Responsab Sant Kontwòl Maladi a, CDC, nan Atlanta, Jòji, lanse avètisman pou di yon dezyèm vag kowonaviris la Ozetazini kapab koze plis dega ke sa n ap konstate jodi a, yon deklarasyon Prezidan Donald Trump minimize. Depi Hyattsville, nan eta Maryland, mwen se Jean Robert Philippe pou Lavwadlamerik, Jacquelin Belizaire, jwèt pou ou. Chiquitín, quítateme eso, dime qué fue lo que pasó realmente. Él le dio a un amigo mío y el amigo mío se mandó para su casa y él le cayó atrás y le dio un tiro a otro amigo mío allá atrás en la casa. Y después se paró al lado de mi casa. Mi mamá se desmayó. Al frente de mi casa y se paró y halló a mi papá afuera y No, unos periodistas que le estaba dando galleta a mi papá. ¿Que le estaba dando? Chiquitín, Chiquitín, ¿tú eres que iba manejando el motor, Chiquitín? No, yo ni sé manejar. ¿Quién era que iba calibrando el motor, Chiquitín? Está bien, está bien. Cuando Bruno le aconsejó que no calibraran, ¿quién era el que venía calibrando? No había nadie calibrando porque yo ni sé manejar motor. Pero entonces, ¿por qué fue el pleito del machete? ¿Por qué él fue a tu casa, fue donde tu papá? Él le estaba dando galleta a mi papá afuera y ahí fue que yo, cuando vi eso, reaccioné y le tiré porque yo pensé que él iba a dar un tiro a mi papá igual como él le hizo al amigo mío. ¿Y ya tú habías peleado con él anteriormente? No. ¿Fue en el mismo momento de la discusión, Chiquitín, que tú le diste machetazo? Señores. Cuando él le empezó a dar la galleta a mi papá fue que yo le tiré. Espérate, Chiquitín, el motor que estaban calibrando a las 6 de la tarde. Y ¿De quién era? Después, una hora después fue el machetazo, Chiquitín. Yo no tengo motor. Permíteme, señor. Ok, ok. Yo trabajo con una organización que se llama MOSTAD, que se llama MOSTAD de Santo Domingo, que se coordinamos esto. Como asociación, como ONG y con los derechos humanos, nosotros canalizamos de que los familiares ayudaran a que él se entregara. Nosotros lo estamos entregando sin un rasguño, sin nada, lo estamos entregando sin un rasguño. Simplemente queremos que se haga justicia. Nosotros nos sentimos triste por lo que pasó con el policía, que es un ciudadano también, que es un ser humano también, pero también nos sentimos tristes por lo que estaba pasando con los familiares de él que estaban en zozobra. Nosotros lo que queremos es que se haga justicia, que la cosa se aclare, que se escuchen las dos ventanas, las dos campanas, las dos versiones, que se escuchen las dos versiones para que la cosa se aclare y se haga justicia. Solo queremos que sea la justicia que actúe y que escuchen a todo el mundo. Y que por favor en la comunidad, que la misma autoridad, la misma policía, le devuelva la tranquilidad a la gente de la comunidad que está en una zozobra, se le están metiendo en la casa, aprovechan el problema, le están robando a la gente, le están rompiendo la casa. Por favor, ustedes como autoridades, sabemos cómo ustedes se sienten, porque fue un miembro de la policía que sufrió y fue también un ser humano que sufrió, que a nosotros también nos duele. Como organización, como ONG, como MOSTA, se lo estamos entregando sano y salvo. El señor de los derechos humanos nos está acompañando aquí, la comunicadora también, Oni González. Y le tiré para que no me lo matara porque él le dio un tiro a un amigo mío. Entonces tú dices que le diste dos machetazos. Sí, después de darle el tiro al amigo mío, porque él vino a mi casa como para matarme el viejo también. Él estaba ¿Y tu otro amigo? ¿Qué tiene que ver tu otro amigo que está preso? Él lo agarró preso. Yo no sé qué pasa. Ok, ¿cuántos machetazos tú me dijiste que le diste? Está bien, ya. Está bien. Ya, ya, no pueden pasar de ahí. Dale para acá. Allá. Dale para allá. Sí, dímelo, necesito saber los nombres de las personas que lo están recibiendo, por favor. Allá.